pwosesis la. Li di ke nou pa Real Madrid pou fè yon bon sezon. Nou pa fè yon sezon blanch, men nou fè sezon an, nou ke nou ranpòte. Epi lendi, nou gen yon kan dete ki ap kòmanse Fraza, apre sa Kafou ap pran, epi Tomasen ap pran. E lè sa nèg sa ap menm, lè sa y ap retounen nan kapital ayisyèn. Alò, pou jwe foutbòl, se yon jwe kolektif e sa mande tou gen plizyè lòt klèb. E kòman sitiyasyon lòt klèb yo ye? Nou konnen nan Pòtoprens te gen Dadou, Atletik, tout lòt, paske pou egziste fòk gen konpetisyon. Fòk gen konpetisyon, e fò n di ke nou konnen ke Dadou pa egziste ankò. Lè n di pa egziste a, zòn nan se yon zòn, se yon zòn, se yon var ke li ye, se yon tèritwa pèdi. E Atletik, se pou si pou sa gen foutbòl ki fèt, gen lè pa gen foutbòl, gen lè gen foutbòl, men ozanviwon de Dèlma, e lè n di Dèlma, lè n di Petyonvil, Pak Sentèrèz, lè n di lòt kote sa yo gen foutbòl k ap jwe. Se avèk lekòl sa yo yo oblije fè de konpetisyon ki fè ke yo mete nou an janm. Paske si se sèl nou te egziste, pa t ap gen enpòtans. Fòk gen Chama, fòk gen Towo, fòk gen Chanpyon, fòk gen AST, fòk gen tout ekip sa pou ke nou egziste. E nou kwè ke se youn nan baz tou de foutbòl ayisyen an, se lekòl foutbòl sa yo, timoun sa yo ki ap jwe. Epi nou konnen nou jwe o nivo entènasyonal, siksè Jako, Donald Guerrier, misye pase nan Jako depi a laj de 7 an, Alexis Saint Junior, li pase nan Jako Football Passion, epi anpil lòt jèn foutbolè ke nou fòme, k ap fè spò etid, gen ki Ozetazini ki nan kolèj, gen ki Kanada ki nan kolèj, gen ki an Ewòp, epi jan m toujou di l la, sou 15 dènye ane nan foutbòl ayisyen an, ke l nan seleksyon U20, ke l nan seleksyon olenpik, ke l senyò, gason, fò gen 2 ou 3 timoun Jako ki pase ladan. Alò, nou konnen menm seleksyon nasyonal la, e pou l pati, se toujou yon kastèt. E pou jwenn lajan, pou jwenn mwayen, donk Jako Football Passion, a li menm sèl, ap fè gwosè eksplwa sa, kite Ayiti pou al an Espay. Se kòman sa fèt? Bon, e premyèman, fòk ke nou di se kontribisyon paran yo. Paske gen yon bidjè ke nou te fè pou paran yo kontribye. E gen de sponsò tou ki ede nou. Epi nou menm tou avèk de kontak ke nou miltipliye, se de bagay ke nou miltipliye, ki fè ke nou arive pati. E mwen di timoun sa, mwen di timoun sa yo, nou pral jwe nan tounwa la. M pa gen okenn pwoblèm ak Kiraso, men se pa Kiraso nou prale. Se pa ti Kay Kòs ke nou prale. Se pa, a la rigè, se pa Jamayik ke nou pral jwe. Nou pral jwe an Espay, youn nan pi gwo peyi foutbòl, youn nan pi gwo vitrin. A la limit ke gen 2 oubyen 3 ladan yo la ki eklate nan tounwa sa a, yo ka jwenn chans yo. Yo ka jwenn chans yo. Paske lè ou rive la, ou jwenn chans ou, y ap ankadre w jiskaske ou vin menm jan avèk jan yo te ankadre Messi a, menm jan avèk Lamine Yamal, y ap ankadre w pou tout moun. Paske ou rive nan yon peyi, se gwo peyi foutbòl ke li ye. Alò, kòm Gon bagay ke mwen di, e m ta renmen ke li respekte l tou fò. Mwen di lè ke Donald Guerrier pral eklate tout bon vre kòm premye timoun Jako ki pral eklate, fò ke se yon match Ayiti-Lespay yo antre li, epi se sou Lespay li make gòl la. M sonje gòl lè l raboure Gérard Piqué a, l al avèk li, epi l fè gòl la. Premye deplasman entènasyonal ke n ap fè pou Lewòp, epi se an Espay ke nou prale. Sa di ke nou wè ke Espay la se, li gen dwa se yon tè de chans ke li ye pou Ayiti, e li ye pou Jako Football Passion, epi sa fè ke n ap mete tout fòs nou la. E m panse ke depi m pase Wanament tou, Wanament se yon kote de chans tou. Pa gen chans, epi lè m ap retounen, si m ap fè yon entèvyou, m ap di moun sa, gen 2, gen 3, gen 4 la, yo di m pa vin avèk yo, kenbe yo la, pou yo antre nan moun La Masia, pou yo antre nan Getafe a, pou yo antre nan Real la, pou yo antre nan Atletico a, epi lè sa, lè w kòmanse bay 4, 5, 6, epi kounye a la tout rès yo ap vin annapre. E se de timoun ke ou vin ankadre, ki pa gen move lide nan tèt yo, ki pa anvi yon moun, ki pa, tankou la, gen gwo do, dèske yo gen bèl telefòn sa, men yo konnen ke lekòl, foutbòl, se sa ki. Alò, m konnen tounen an pa depann de nou, sa depann de rezilta nou bay nan konpetisyon an. Donk, kòman vwayaj la li menm l ap ye? E nou gen yon itinerè de vwayaj, nou gen yon fèy de wout. Demen maten, n ap antre sou fwontyè la, epi n ap pran yon bis ki al lage nou Santiago, epi depi aprè Santiago a, n ap vole pou Pari. Lè nou rive Pari, n ap pran lòt avyon ankò pou n al ann Espay. Ah, bèl bagay wi. Wi, anpil pakou. Gwo koze. Men kèk tan nou pa tande vwa, ou pa. Wi, mwen la, mwen la, mwen la. Okontrè, se semèn sa m pa t sou radyo a. Tout premyè konpetisyon yo m fè yo la pou Karayib. E Gold Cup la, mwen la. Mwen te la nan Koup di Mond dè klèb la. E malerezman m pa t la. Lè yo t ap brrr Real Madrid la, m pa t la, m pa t la. Real pran kou, Real pran kou, Real pran kou. E frè m, ou pa ka pase la Wanament, ou pa kite yon mo pou Wanament, pou Wanament, pou kanal, fò w kite yon bagay. E m pa t la, m fè yon semèn, men m toujou la sou radyo a, le maten. M gon parantèz spòtiv ke mwen bay ti enfòmasyon ladan l. Lè ke m retounen la, m pral reprann travay mwen a 3 zè sou kesyon emisyon spòtiv yo. Epi kan dete, foutbòl, travay leta tou, pa bliye ke mwen gen yon sant spòtif, mwen gen yon sant spòtif ke m ap okipe de li Kafou. Epi se menm bagay yo, travay o jou le jou k ap bay rezilta. Alò, lè nou parèt la, m panse se OFC ki parèt la, nou gen yon patenarya avèk yo. Si OFC vle m vann li ekip jèn sa, m ap vann li li. Men m konnen ke la gen paloulou la. Gen paloulou la. Gen paloulou la. E gen lòt jwè Wanament ki la, gen anpil lòt bagay ki la, se travay la. Epi yon lè tout ke nou wè Jako enstale twazyèm divizyon, li chanpyon, li monte an dezyèm divizyon, epi nou an premyè divizyon. Lè mwen retounen la, w al wè yon Wanament Jako foutbòl pase. Men nou gen yon antant la, e nou ba nou espere nan chak konpetisyon, chanpyon bay. Wi, ti mesye yo trè motive. Yo trè motive. Deja m di yo balon nou pral choute an Espay la, se menm balon sa nou choute an Ayiti, se menm balon sa nou choute nan Infraza. Sof ke ou pral wè yon lòt pwofil de moun devan, epi nou pral jwe foutbòl, nou p ap pè balon. Kote nou rive la, nou di, oubyen nou bon oubyen nou pa bon. Paske kote nou rive la, se kesyon de brase boule, brase kòk, brase boule, brase kòk. Sa tout gòl? Sa pa ka pa gòl, monchè. Ok, mesye. Mèsi, ann fon ti pale ak timoun yo. Menm ke nou prale. Mesye, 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 mesye. U15, pa vre? U15. Mesye, kòman konpetisyon pral ye nan men nou la? Nou pral ba yo l, nou pral ba yo l. Nou pral ba yo l. Nou pral ba yo l. Viktwa, viktwa. Mesye, èske n ap chanpyon, mesye? Wi, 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 wi. Mesye, e pa avèk Cavani nou pral jwe, non. An Espay nou pral jwe la, mesye. N ap chanpyon? Wi. Ah, bon, mesye, m konte sou nou e m ap tann rezilta. M ap tann rezilta. Sou kanal la? Wi. Ah, kanal la ap kontan. Ok, ok, ok. 3, 4, Bondye, Bondye, Jako foutbòl gason, tout gòl! Wi! E mèsi mesye, se vrèman yon plezi. Vwala, madam, mesye, ou sou Medya pa w la, Média de l'information, ou t ap swiv ansanm avèk nou deklarasyon Jako, nèg foutbòl la, ki debake sou kanal la ansanm avèk ti mesye yo, e yo gen yon chanpyona ke yo pral jwe yon konpetisyon an Espay, an Ewop, madam, mesye, ebyen nou deja swete yo bòn chans e bon reyisit pou tounwa sila, madam, mesye. Ebyen nou te la, ou sou Medya pa w la, se jounalis Mackenson Dabel ki ansanm avè w ki t ap pèmèt ou swiv Jako Foutbòl e Pasyon ki te ansanm avèk nou. Pa bliye kontinye sipòte nou sou platfòm sila. Ankò yon fwa, se Mackenson Dabel, jounalis pa w la. Ebyen nou t ap pèmèt ou swiv ansanm avèk nou kòman sa li menm li ye sou kanal la. Ebyen nou menm nou toujou la pou nou kapab pèmèt ou toujou rete e konekte ansanm avèk nou. Pa bliye si w poko like, ou poko abòne, n ap envite w pou fè sa de mentnan, d'une manière pou kapab toujou rete konekte ansanm avèk nou, madam, mesye. Jako Foutbòl Pasyon, madam, mesye. Ebyen, Jako li menm ki te pase nan kay la, yo gen yon konpetisyon ke yo pral jwe an Espay, madam, mesye. Ebyen, yo te pase Wanament jis pou yo te kapab pèmèt nou jwenn yo pou nou ka fè yon ti pale ansanm avèk yo, e pou timoun yo yo menm te kapab vin vizite espas kanal lan egalman. Bye bye tout moun, randevou kase pou yon lòt videyo parèy. Ankò yon fwa, se Mackenson Dabel, jounalis pa w la, madam, mesye, tchaw e a byento.